Kòman m ka ede w cheri? Bonswa madam Blondedy, eskize paske m pran plizyè apèl, mwen te ekri w mesaj men w pat reponn, m pa konn si se deranje m te deranje w, eskize wi. Sa w gen cheri, ou gon emergency, ou gon moun ki lopital, se mwen menm ki gen anbilans lan paske w rele m 24 sur 24, sa k pase? Pale avè m. Bon, pou m esplike w sa k pase, pa yon bagay kòmsi ki pase non. Men kòmsi moun ki t ap ede moun ki t ap ede m nan, mwen te ekri w mesaj, m pa konn si w te wè l. Li di m konsa pou mwen ba l tan l, ba l lè l pou m deplase kote a. Mwen te di se ou menm pou m mande byen ke m pa yon moun kòmsi ki sou rezo epi bagay sa yo. Byen ke Karayib, byen ke chak moun la, se Alo Radio Karayib. E tankou ti pitit Radio Karayib la l sonnen la wi. Enhen, banm zen an byen, pran son pou pale. Kòman zen an di? On moun ki t ap ede m, moun nan pa la, li te fè m antre Sendomeng, kay yon moun. Pou kounya moun nan di m konsa si moun nan pa ka. Èske se ou menm ki te ti pitit Radio Karayib la, e ou menm? Non, m pa konn rele sou radyo non. Ou di m la, li gen menm vwa avè w wi. Non, m pa konn rele sou radyo non. Ou pa pèdi telefòn ou, yo pa pran telefòn ou? Non. Enhen. Kounye a, kòman bagay la di? Kounye a, mesye a di m konsa, si tout fwa moun ki te mete m nan pa ka peye kay la pou li, kòm li pa janm tande l, pou m sòti ba l kay li an. Ok kounya la mwen menm sa nan ki sa mwen menm mwen vini nan sijè a ki kote m pase m antre nan bagay yo di w si w pa ka peye kay la y ap mete w pou bay kay la bon se lojik li ye si w pa ka peye l fò w ale kounya mwen menm nan ki sa ou vle m al renmen avèk mèt kay la pou m ka kite w nan kay la oubyen ki kote m pase m antre nan konvèsasyon an ki kote m ou foure m ladann nan ki pati ladann ke m ye. M pa foure yo kòmsi ladann nan yon sans ki dwòl non, mwen t ap di w si tout fwa w ka ede m, ou ta ede m silvouplè. Ede w fè kisa? Peye kay la? M pa di pou ede m peye kay la non paske tout tan m pa ka pral rele w pou ede m peye kay men si tout fwa w te ka ede m. M te konn vann rad. Cheri, ban m di w ki pwoblèm nan cheri. Ban m eksplike w pwoblèm nan. Toutotan w chwazi pou viv Sendomeng w ap toujou gen pwoblèm pou peye kay cheri paske Sendomeng pa peyi w e sa k pi rèd la ou pa ka fè komès ou pa ka sòti ou pa ka anyen se anndan kay pou kache pou kouri pran on ti e kòman yo rele machin yo konn vin chache moun yo pou non Lè w ap pran taksi yo. On Uber pou kouri al fon ti makèt, tou an kache, ou pa ka bagay, ou pa ka sòti, ou pa ka fè anyen. Kòman w pral fè fè biznis cheri? Fò w voye bagay yo ale, fò w ta sòti pou al pote l ba kliyan, fò kliyan ta ap monte desann lakay ou. Se sa k pwoblèm nan wi cheri. Toutotan nou poko reyalize se Pa gen mwayen pou viv nan sendomeng nan ditou li menm jan ak ayiti paske ayiti se nan kache ou ye at least ou lakay ou ou nan pye fanmi ou son timoun ou ye son jèn tifi mwen ye ki laj ou son timoun 18 ans 19 ans. Mwen pral gen 18 ans. Ebyen son timoun ou ye sa ou pèdi jis sendomeng kounye a pou moun gason tap peye kay pou ou l di w l paka peye l ankò ou pa tande l kounye a mwen menm pou rele m pou m peye kay pou ou pou rete sendomeng kote wap kache ou nan mawon Mwen menm pou m peye kay la pou ou, pou ka rete nan mawon, pou kapab rete Sendomeng. Sa nou jwenn Sendomeng? Kot manman w ak papa w? Sa nou jwenn Sendomeng? Sa n al fè Sendomeng? Ki avantaj Sendomeng gen ladan l? Se mwen ki te pran m nan men yon matant mwen wi. Manman m avèk papa m pa la non, moun sa yo mouri. Manman w ak papa w mouri? Wi, mwen leve avèk yon matant mwen. Matant mwen an te remèt mwen nan men mesye an, mesye a t ap ede m. Mesye a pa Sendomeng non, li te mete m kay yon moun Sendomeng. Depi lè a, m pa janm. Li vin mete m aprè depi mwa desanm nan l te rele nou. M rele l, li genlè te pale avèk mesye a, depi lè l fin pale avèk mesye a, mesye a di konsa l pa kapab ankò, degaje m pou m pa. Ok, ban m di w yon bagay, kounye a la yo pral mete w deyò, peye yon mwa kay pou w, lòt mwa a sa w pral fè cheri? M te konn vann pate nan almasèn kòmsi nan travay pou kòmsi kote moun ap travay. Bon, moun ki. Ou pa kapab ankò, imigrasyon ap pran w. Men w pa janm panse meyè solisyon se tounen bak al jwenn matant ou? Paske fòk nou fè lojik. Ann fè lojik. Se pa peye yon mwa kay pou ou ak pwoblèm nan non. Men lè yo fin peye mwa kay sa pou ou. Kounye a sa k pase cheri? Aprè sa. Mwen m p ap ka peye tout kay pou ou pou tout rès vi w. Paske m gen responsabilite pa m. Peye yon mwa kay pou ou cheri. Aprè sa, epi? Kounye a ou pral toujou bezwen lòt moun pou ap rele, pou ki peye yon mwa kay pou ou. On kay ou pa menm ka sòti, ou pa ka kite l san anndan l pou rete, kòm on esklav, paske ou pè pou imigrasyon pa pran w, pou yo pa voye w tounen bak lakay. Ki avenir ki gen pou nou nan peyi sa? Pa gen avenir Ayiti, men at least Ayiti se lakay ou ye. Lakay ou ye, ou pa gen moun k ap mete w deyò, k ap di w pou peye. Peyi, lòt peyi pa vini gratis pou viv ladan l. Fòk ou ka kenbe kapasite pou viv ladan l. Peye yon mwa kay pou ou a, e pa sa k pwoblèm nan. Men sa k pral pase aprè mwa sa a? Sa k pral pase nan 2, 3 mwa? Kounye a w pral oblije chache yon moun ki pou abize w mantalman, moralman, fizikman, ki pou kapab ede w. Ou pral lage tèt ou nan sitiyasyon pou ap fè de bagay ke ou pa t sipoze fè jis paske ou chwazi viv nan yon peyi kote ke yo pa vle w viv ladan l. Yo pa ba w opòtinite ladan l. Yo pa ba w pouvwa ladan l. Ou pa gen valè ladan l. Sa n al fè? A gen dwa fin fè whatever sa l fin fè a, yon timoun ki pral gen 18 an w ye, li fin jwi jenès ou, kounye a l lage w, l p ap peye kay pou ou ankò. Kote w te mete w rete a, ou pa ka ret la ankò. Kounye a nan tèt pa w, nan lojik pa w, ti pitit. M te di m ap tounen, m te rele m di m ap tounen wi, si tout fwa m ap tounen fò m gon bagay kanmenm m ap fè pou m tounen, swa m ouvri yon bagay kanmenm, bon m pa konn sa pou m fè, m pa gen anyen, m pa gen kòb nan men m pou m retounen pou m ouvri anyen. Vwala! Vwala! Men konvèsasyon se kounye a. E yon bèl ti pitit wi, si w wè ti pitit la, sot rele m nan videyo la, bèl timoun, jèn timoun. Cheri, advice mwen pou ou tounen lakay ou tande cheri kòkòt. Tounen lakay ou, mwen menm si w ap tounen lakay ou, m pa gen pwoblèm m ka ede w. Tounen lakay ou, al jwenn matant ou, lè w rive Pòtoprens, oubyen kote matant ou ye a, rele m m ap ba w komès, but m p ap peye kay Sendomeng pou ou. Ebyen ok, mèsi bokou. Dakò cheri. Si w ap tounen, m pa gen pwoblèm. Lè w fin tounen, komès pate a, m ap voye lajan pate a ba ou. W ap achte farin, w ap achte tout bagay. W ap voye videyo ban mwen, m ap poste l. M ap menm ba w paj mwen pou fè live pou di se lè w fè pate a. M pa gen pwoblèm, ann frape. But èd Sendomeng, kote w nan mawon, ou pa ka sòti, ou pa ka fè wonn pòt la, pran yon bis la pou 60 dola, desann lakay ou bak Pòtoprens, m ap voye 60 dola a ba ou, tounen. Ale, lè w rive, rele m nan video call pou m wè w Ayiti, m ap voye kòb biznis la ba ou. But pandan w Sendomeng nan mawon ou pa ka fè anyen an, vagabon pral matibile w, drive w, abize w la, m p ap ede w ladan l. Si w vle fè sa m vle fè pou ou a, m pa gen pwoblèm lè w rive. M ap voye 100 dola ba ou, pran bis la, w ap peye bis la, m kwè se 50 dola li ye, kenbe 50 dola nan men w pou manje. Lè w rive, m ap voye yon lòt kòb ba ou pou komès la kòmanse e m ap pwomote komès la. But nan mawon an, chita pou ap banbile ak vagabon vagabòn nan Sendomeng epi pou ap chache moun Etazini, moun sou rezo pou peye kay pou ou a, m p ap fè l. E m pa konseye pèsòn moun sipòte ankenn jèn konsa. Paske se pa konsa n ap sipòte jèn yo, se pa kite yo nan peyi kote yo pa gen mwayen, yo pa ka fè anyen. Olye pou n ap peye kay pou yo, pou n ap fè yo viv on vi de matchyang nan lòt peyi nan Sendomeng nan ki son ti baryè ki separe nou an, fè yo tounen Ayiti, voye lajan ba yo, fè yo tounen Ayiti. Lè yo rive Ayiti, kòb ou ta pral peye kay pou yo sa, ba yo l, fè yo fon komès, epi ede yo pwomote komès la, pale de komès la. Se konsa sèlman m ka ede w cheri. Lè w prè pou tounen Ayiti, fè m konnen mon amour, rele m nan menm nimewo sa, n ap jere sa. Ebyen ok mèsi pa gen pwoblèm. Dakò ma love. E konsa sèlman pou nou ede yo paske toutotan nou kite yo la oh m pa gen kay m t al sendomeng y ap mete m deyò n ap voye 2 300 dola ba yo pou yo peye kay lè lòt mwa rive yo bezwen 2 300 dola ankò fòk yo manje e yo pa ka sòti yo pa ka al travay yo pa ka fè anyen se anndan kay tout ki sendomeng se anndan kay yo ret kache paske yo pa gen papye depi ICE pran yo, yo mete yo nan bagay, dèfwa yo vyole yo, yo tiye yo, yo fèmen yo nan konm pou konbyen jou, konbyen semèn, ok? Yo pa vle kite Sendomeng nan, paske vi Sendomeng nan son, se la yo vle rete, se la yo vle rete. On jèn timoun konsa. Mwen m pa gen pwoblèm pou m ede w cheri, but mwen menm m pa montre, m pa ba moun manje, m montre w fè manje. M pa konn kòman pou m ba moun manje paske m pa t gen moun ki te ban m manje. Se aprann m aprann fè manje. M ka montre w peche. Men m pa pral kuit pwason an epi m lonje youn nan asyèt la ba ou. M ap montre w, m ap achte zen an ba ou, m ap di w ann ale. M ap montre w peche. So, si l vle, si w vle peche, m ap montre w peche. But m pa gen pwason pou m lonje ba w ki tou fri, ki tou kuit, pou m di w men chita la chak 2 semèn m pral ba w on pla pwason pou manje, pou vant ou plen, epi mwen menm m ap bourike, m ap mache peche pwason, mwen menm pou m ap voye ba ou, ou chita anndan kay, ou p ap fè anyen, jèn timoun ou ye, ou bagay on bèl ti pitit konsa, mete ti tèt pantalon sou ou, e men longè cheve l, cheve l rive la konsa. Fann cheve a de bò nan tèt ou, mete on bèl kepi nan tèt ou, pase on ti glòs nan tèt bouch ou, epi gade pitit mwen, kanpe sou on recho pate la pitit mwen, w ap fè bon pikliz, w ap mouye pat ou, ti tèt pantalon sou ou, jenn gason ap vin achte, w ap chaje yo pou pate, lajan ap vide sou pate a, epi sa w tande a la pitit mwen, pi gwo machann pate a la k nan zòn nan la se ou menm. Nan pate a, w ap ka peye lekòl ou, w ap ka lwe ti kay ou, w ap ka fè tout afè w. Paske w ap vin yon gwo machann pate sou yon tèt talon ki kita yon tèt pantalon sou ou, ti tete l kanpe konsa, tete l yo la. Ou wè pa m yo jis kote yo ye, pa l yo la, de pa l yo la, nan lestomak li konsa. So si w vle fè yon ti biznis ou ka fè l. Ou jèn ou bèl tifi, met granmoun sou ou pou travay. Wi, de tete l la wi yo ye. Pa m yo jis anba la, m ap gade pa l yo. Epi yo won konsa. Yo won. Jèn timoun. Pral gen 18 an. Tande koze? Ou pa pede ap lonje lajan ba yo konsa paske yo pa gen deviz. Yo pa gen deviz, jenès la pa gen deviz, yo pa panse, yo pa gen deviz, yo pa gen vizyon. Yo jis panse pou yo manje jodi an la, apre sa demen m ap tcheke yon lòt moun pou m pran yon lòt 50 dola, pou m pran yon lòt 60 dola. Tete l la wi cheri, pa manti m ap ba ou non, tèlman yo doubout wi. Yo la, bò kou l. Bò kou l tete l ye. Ou konprann? Yo pa gen vizyon. So se nou menm k ap panse a ki pou ede yo panse byen. Ok? Se nou menm k ap panse a ki pou ede yo panse byen, ki pou ede yo striktire lavi yo. E striktire lavi yo, se pa, oh, manman m mouri, papa m mouri, moun nan ba w yon story, epi ou gentan di, oh, ben, men non, men 400 dola, men 300 dola. Non, ou pa ede yo vrèman vre. Ou sipòte yo pou yo kontinye fè bagay ki pa bon ke y ap fè a. Ou pa ede yo vrèman vre. Ou pa ede yo. Peye kay pou li la nan Sendomeng, se pa ede m ap ede l vrèman vre. Mwen jis sipòte l pou on mwa, pou l al anmède on lòt moun pou kòb kay. Men lè kounye an la, ou bay timoun nan on ultimatum, ou di l m ap ede w, men ki kondisyon? E ultimatum ke w ba li an, se yon kondisyon k ap ede l tou, k ap bon pou li tou. Li ka reyisi, ou ba l on avni. Ou ba timoun nan on avni. Cheri ou prente bay dam nan bwat la? Non, m poko fè sa. Bagay la pa vle mache bro. M bezwen save bagay sa. Nou pa jwenn label la non guys. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la, pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la, pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la, pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la. Rale zam nan! Rale zam nan! Ann ale! M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l. Mwen wè lè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la, pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la, pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la, pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la, rale zam nan, rale zam nan. Ann ale! M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l! Mwen wè lè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la, pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la, pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la, pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la, rale zam nan, rale zam nan. Ann ale! M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l! Mwen wè lè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la, pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la, Pou m konn sa k ap pase sou TikTok la. Pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la. Rale zam nan. Rale zam nan. Zam sa k ap vire la. Ann ale. M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m. Pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l. Mwen wè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la. Pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la. Pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la. Pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la. Rale zam nan. Rale zam nan. Zam sa k ap vire la. Ann ale. M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m. Pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l. Mwen wè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la. Pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la. Pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la. Pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la. Rale zam nan. Rale zam nan. Zam sa k ap vire la. Ann ale. M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m. Pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l. Mwen wè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la. Pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la. Pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la. Pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la. Rale zam nan. Rale zam nan. Zam sa k ap vire la. Ann ale. M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m. Pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l. Mwen wè pastè ap preche. Nan, pou m konn sa k fè m pa ka sou TikTok la. Pou m konn sa k ap retire m sou TikTok la. Pou m konn sa k ap pase m sou TikTok la. Pou m konn sa k fè Blonde Live pa ka vann sou TikTok la. Rale zam nan. Rale zam nan. Zam sa k ap vire la. Ann ale. M bezwen konn sa k ap fè m pa ka sou TikTok la. M bezwen konnen se pou yo di m. Pou m konnen kiyès ki mèt TikTok la. Sa k gen la, rale zam nan sou TikTok. Rale zam nan sou TikTok. Hey, rale l. Mwen wè pastè ap preche.